Machin sa se fabrike a Fonnènèg. Kilè w fè machin sa? Ki ane? Mwen fè l nan ane 2022 a. Ane 2022? Wi. Dènye modèl? Wi. Donk depi kilè w ap fè machin? Sa fè n dezyèm. Ok, donk gen anpil moun wi ki wè videyo ti machin sa epi yo di yo ta renmen fè kòmand. Donk ou gen lòt w ap fè pou vann? Nou manke sponsor pou n ta fè sa. Nou manke sponsor. Paske n pa gen tout materyèl pou n travay. Donk si yon moun ta vle sponsorize w, bay nimewo telefòn ou non. Pou yon moun ta 44 58 32 88. Ok, ok. Men ki pyès menm ou itilize pou fè machin nan? M itilize pyès machin e melanje avèk pyès moto. Ok, ok. Donk li pa difisil? Li difisil, men ou konnen kalkil la, depi n fin fè kalkil la, e rezilta nou bay. Ok, e sèl ou menm ki fè l? E akonpanye de misye. Misye, bòs sa? Gran bòs. Gran bòs sa ki rive anfòm? Anfòm wi patwon. Ou patisipe nan konstriksyon machin nan? Wi. Donk, e premye machin ou fè oubyen ou te konn fè deja? E la n soude la, men gen moun ki, e premye a te gen yon ti pwoblèm, men nou sou wout e repare l la pou n fè l pran lari. Ok. Donk si ta gen anpil kòmand, an nou di 10 moun ta fè kòmand, èske n ap ka fè machin sa yo pou nou bay? O wi. Men pa gen pwoblèm. Ki nimewo Depi gen mwayen. Ki nimewo telefòn pa w? 48 02 52 27. M ap repran pou nou, 48 02 52 27. Yeah, anpil moun pral enterese, m konnen anpil moun enterese deja. Donk yo pral rele w la pou yo fè w fè machin pou yo. Wi. Yo fè kòmand. Men m pa konnen si w gen yon dènye mo bòs. Sof ke. Paske yè m poste bagay sa, e pa de twa moun ki kòmante non. Wi, m wè sa, wi, m wè sa, wi. Sof ke m yon ti jan satisfè paske piblik la vle ede m men yo pa gen ase de mwayen pou yo fè sa. Men nan fason yo ankouraje m, yo toujou renmen wè machin nan. Depi machin nan nan lari, ou toujou wè moun nan vin rale telefòn li pou l fè yon foto, pou l montre kòman Ayiti, kòman yon Ayisyen ap travay Ayiti. Men machin sa a anfèt, e pa de twa moun non m wè l pot la. Wi, bon. La, Konbyen moun ou ka pote antou menm? Sa pral depan ki pakou n ap fè. Gen pakou tankou si gen twòp mòn, wi, 10 moun. Ok. Men ki vrè non w menm? Ligonde Richardson. Richardson Ligonde. Wi. Pa gen pwoblèm bòs pa m. Ebyen dakò. Alright. Ok. Mesye, ay machin, se machin moman an wi. Machin Fonnènèg, made in Fonnènèg. Fabrike a Fonnènèg. Twa pedal. Mesye, kite m filme kamyon an tande mesye. Sof ke sa n ap mande nan leta pran responsablite l, vin pran sa pou nou. Bagay nòmal. Ay pou chan li ye. Vin pran sa pou nou patwon. Ay pou chan li ye. Fò leta wè sa yo tou. Fò leta wè. Ariel ka fè yon ti kout je nan sa. Fè Ariel gade sa. Leta pran responsablite l. Aba lavi chè. N anvi viv. Donk sa se plak machin. Wi. Aba lavi chè. Wi gon moun ki te fè yon kòmantè li di li pa renmen kote motè a ye a paske li ka eklate nan zye w m pa konnen. Pou tank lan? Wi e n ap chache aranje sa. Pwoblèm ki pase ki fè nou mete tank lan la, se paske kabiratè a l ap mande fòk ta gon motè pou nou mete nan tank lan ki pou ta pouse gaz la monte la. Men kounye a difikilte n genyen nou poko travay yon kabiratè pou n ka fè l gen retou ladan paske fò gaz la fè va e vyen si gon motè k ap pouse gaz la vini. Men kounye a nou poko travay sou sa e se sa k fè tank lan la toujou men li pa la l ap rete anba l pwale. Ok. Dakò, mèsi. Ok, dakò. Alright.